Pran men moun ki bò kote w la, di l sa, di veye. Pran lòt moun, di l veye pou w pa pèdi idantite w. Paske idantite w se priyorite w. Chèche yon lòt moun ankò, di l veye pou w pa pèdi idantite w. Di l paske idantite w se priyorite w. Nan Lik chapitre 4, nou wè kote ke Jezi ap pale avèk disip yo. Lapawòl montre nou nan Matye chapitre 4 ki pale nou la tentation de Jésus. E nan Lik pral repòte mesaj sa bay mwen avèk ou. E maten an, piske n ap pale de idantite, e maten an m pa konn sa k idantite w, ou pa konn sa k idantite m. Men piske la Bible di ke avèk disip yo, Jezi pale pou l di yo, nou dwe priye epi nou dwe veye avan tou pou n pa tonbe nan tantasyon. Li di, men lespri è byen dispoze, men lachè è fèb. Nan Lik chapitre 4 la, nou wè la parole de Dieu k ap anseye mwen avèk ou maten an, pou n konprann ke idantite mwen avèk ou, sa n genyen antanke kretyen, imedyatman n ta pèdi idantite sa a, e menm lè n ta chache tout bagay ki genyen pou n ta retwouve idantite sa a, ebyen l ap difisil pou w jwenn li ankò, paske nan Matye chapitre 5, Jezi pral kanpe pou l di, si le sel perd sa saveur, à qui la rendra fort encore, pou l retounen jwenn favè sa a. E maten an, idantite mwen avèk ou, li se yon priyorite pou mwen, si ou dakò e sèlman si ou vle ke Kris se menntò lavi w. Paske imedyatman idantite w siye, lavi w pa reprezante anyen, anyen, anyen sou latè. E se sa k fè Jezi pran anpil prekosyon, ebyen, avèk idantite ke l genyen an, e pou idantite sa pa siye atravè tantasyon ki vin anfas li. E se sa k te rive ak mesyedam nou yo nan jaden an, nan Jenèz chapitre 3, kote ke santans pral pwononse, e Jezi pral kanpe pou l pwononse santans avèk ni Èv ni Adan, epi avèk sèpan, paske Adan ak tout madanm li yo pèdi yon idantite, e idantite sa a, pou yo rejwenn li ankò, yo pral lye li. E se sa k fè Kris vin arive bay lavi pou mwen avèk ou, pou n fè mwen avèk ou maten an gen moun mwen avèk ou nou ye maten an, moun mwen avèk ou nou ye jodi a, e se pou sa Kris vini. E se sa k fè idantite mwen avèk ou nou genyen an, se pou n pran anpil prekosyon pou n pa siye l. Kòman m kapab siye idantite m? M ka siye idantite m nan nenpòt kèl fason m ka siye l, puiske la Bible dit que, ebyen, se pou n, si nou renmen m vre, se pou nou gade kòmandman m. Nan Jan chapitre 13, le vèsè 34 a 35, Jezi pral di ak disip yo pawòl sa, ebyen, si nou renmen m vre, se pou nou mete kòmandman m yo an aplikasyon. Maten an, gen anpil kòmandman mwen avèk ou nou bezwen mete an aplikasyon. Anpil kòmandman nou bezwen mete an vigè nan lavi nou. Piske, ebyen, mesyedam yo nan jaden an pral fè yo pèdi idantite sa a, e idantite sa a pral rann mwen avèk ou jounen jodi a n ap soufri, ebyen, pandan ke Kris vin bay lavi l pou w ka gen lavi a, ebyen, idantite w ke w vin genyen ki se kretyen an, bat pou w pa pèdi idantite kretyènte w. E kèlkeswa kote w rive, swa nan egliz sa a, swa ak zanmi ke w ap frekante, bat pou w pa pèdi idantite sa a. Menm jan Jozèf pa t kite idantite l pèdi atravè yon fanm, enben l te kouri paske l di, devan peche, pa gen gwo nèg, pa gen m se gwo pastè, gwo lidè, men devan peche se kouri pou kouri. Paske si w pa kouri devan peche, enben w ap tonbe, idantite w ke w te genyen an, w ap pèdi l, e lè w pèdi l, ou pèdi l nèt. Sa vle di, enpòtans maten an mwen avèk ou nou dwe genyen, enpòtans nou dwe genyen, lè n gen enpòtans sa yo, se pou n bay enpòtans sa valè ki se idantite w. Idantite w li reprezante anpil bagay. Si n ta retounen nan Danyèl pou n ta remoute, piske n ap prale rapid avèk ou, piske lè a deja ap mache, nan Danyèl chapitre premye, ebyen, imedyatman yo pran pèp la mennen l an esklavaj, ebyen, lewa, ebyen, Babilòn nan, li pral kanpe pou l di ke Nebikadneza di avèk chèf yo, ebyen, pran de jèn gason ki trè pwisan, de jèn gason entèlijan, mete yo pou mwen, ba yo manje, epi pou m kapab jwenn yo, pou m kab fè sa m bezwen fè avèk yo. Epi lapawòl de Dye pral di nou ke Danyèl antanke sèvitè de Dye, Chadrak antanke sèvitè de Dye, Azarya avèk Bèlchaza, nèg sa yo pa dakò siye lavi yo, paske yo konnen yo gon idantite, imedyatman yo rantre tèt yo, ebyen nan idantite sa yo siye l, ebyen yo pèdi l, yo pèdi l nèt. Sa vle di enpòtans lan maten an, idantite mwen avèk ou m genyen maten an, li enpòtan pou mwen avèk ou. Kèlkeswa moun pa konprann ou men idantite w enpòtan tande frè m, sè m idantite w enpòtan. Veye ak idantite w, veye ak moun ki bò kote w, paske gen moun ki bò kote w l ap fè w pèdi idantite w. Gen moun ki nan lavi w, si w pa degaje w, lage pye w kote moun sa a, w ap pèdi idantite w, e lè w pèdi l, ou pèdi l nèt. E sa k fè li enpòtan maten an, byeneme frè m, sè m, pou w gade idantite w an vi, pou w gade idantite w an vi, paske idantite w se vizaj ou. Menm jan lakay nou an Ayiti yo di ke ebyen vizaj moun nan se paspò l li ye. Antanke kretyen kote w ye a, idantite w reprezante yon bagay kanmenm. E sa k fè li enpòtan frè m, sè m byeneme yo ki rantre nan chan an, veye avèk idantite w tande. Veye kote w prale, veye kote w ap rantre, paske chak kote w rantre li vle di yon bagay. Ebyen si Danyèl pa t kenbe idantite l, li pa t ap ka rive pou l chèf sove peyi nan mond lan kote ke wa Nebikadneza t ap dirije. Danyèl pa t ap ka rive la paske li t ap manje nan manje wa ki son manje epi. Men gen kote w rive gen manje yo ba w ou pa dwe manje l. Men di laverite a goumen men se pou di laverite. Kèlkeswa jan sa ye, di laverite. Menm lè moun pa konprann ou, di laverite. Menm lè y ap lapide w, di laverite paske idantite w konte pou ou. Ou gen pou w al nan syèl se vre, men pandan w sou latè a, veye ak tout sa w ap manje. Veye ak tout moun ki bò kote w, paske chak moun ki bò kote w, yo gon fason yo ka rann lavi w, ebyen, enpèmeyab. Yo ka rann lavi w, ebyen, desann. E sa k fè li enpòtan, pastè, antanke lidè legliz la, veye avèk moun ki bò kote w. Veye ak idantite w, paske a chak fwa w fè yon bagay ki pa fè moun plezi, se avè w l ap pran afè. Veye. Idantite w konte, tande. Idantite w enpòtan. Danyèl di avèk mesye yo, m p ap manje nan manje wa a. Chèf la di, si w pa manje, lè w kòmanse desann, lavi w desann, wa pa gen lòt moun ke l pral rele an jijman. Se mwen menm. Danyèl di, ban m 3 mwa sèlman. 3 mwa sèlman. Le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Imedyatman, Danyèl dakò pou l pa pèdi idantite sa a, Senyè a kanpe avèk li. Letènèl kanpe avèk li pou l pa pèdi idantite sa a. E sa k fè, Pawòl la pral di ke briye pou Jezi kote ou ye. Limyè ou ka ede yon nanm pèdi vin jwenn Jezi. Briye pou Jezi kote ou ye. Frè m, sè m yo ki rantre nan chan maten an, ou resevwa yon lòt stati, ou gen yon lòt ankadreman, ou gen yon lòt vizaj kounye a. Veye pou pa pèdi vizaj sa. Veye pou pa pèdi l, paske vizaj ou enpòtan. Li konte pou ou. Li trè enpòtan pou lavi w. Pa kite okenn moun fè w pèdi idantite w. Gen zanmi w genyen, si w wè l p ap ede w pou w kenbe vizaj ou, pou l kenbe eskanp figi w, lage pye w. Paske l p ap ede w sove. Gen kote w ye, ou wè gen moun se tripotay l ap pot ba ou, se idantite w li vle pèdi. Lage pye w. E kote w ye w pa ka ret la. Paske w gen yon idantite ke w ap gade. Jezi di l ap vin chèche yon legliz ki san rid, san tach, ki pi. Men kounye a, se kòman w gade idantite w, idantite lavi w. Wi, Danyèl pa manje. Apre 3 mwa, la parole de Dieu va di ke imedyatman Danyèl pa manje pandan 3 mwa, nèg ki t ap manje manje wa yo, ebyen lè yo gade lavi yo, ebyen lavi nèg sa yo desann, yo redui. Men Danyèl ki pa t dakò siye lavi l. Lè yo gade yo wè, ebyen wa a di mesye sa yo, yo trè enpòtan pou mwen. E l pran nèg sa yo pou l rantre nèg sa yo, ebyen nan wayòm nan. Frè m, sè m, si w pa pran pozisyon pou w gade idantite w, w ap pèdi l. E lè w pèdi l, w ap lèd. Menm lè w met bèl pantalon sou w, bèl vès sou w, men w lèd. Menm lè jan yon moun ta wè w, moun ap gade w, wè w, yo di, a, sètènman entèl gra, men ou gra pou lèzòm, pou devan Bondye ou mèg. Paske devan Bondye pa genyen se bèl vès, pa genyen se sa k eksteryè a, men okontrè se bote eksteryè, enteryè a ke Kris ap chèche. E se bote enteryè sa a ke mwen avèk ou nou pa dwe pèdi bote enteryè sa a. Veye, veye kote w ye nan pye sa a. Veye kote w ye nan jaden an. Paske, si Kris vini, li jwenn ou pandan ke ou nan bank lan, w ap jwe, ou nan bank lan, ou ap gaye tripotay antanke kretyen, konnen ke ou pa ka nenpòt kote. Veye ak lavi w. Ou pa ka jwe ak nenpòt moun. Antanke kretyen, ou pa ka nan bank domino. Ou pa ka nan jwe domino. Lè w se kretyen, la parole de Jésus, nou pa ka tande tout bagay, nou pa ka tande nenpòt mizik. Paske l di, ebyen, si n ta bezwen tande mizik, se pou n kantone nou pa dè chan, pa dè zim, pa dè zim espirityèl, pa dè som. Se sa yo pou nouri lavi w. Paske w gon idantite. E pa sa w ap gade a. Sa se vizaj ou. Se vizaj ou yo wè. Se yon vizaj ki devan tout moun ap gade. Men idantite m ap pale w la, sa anndan li ye, anndan li ye. Piske Jezi di ke, ebyen, si n vle gade, ebyen, pawòl mwen, gon sèl bagay nou dwe fè, se obsève kòmandman mwen. Se sa k pou fè w kenbe idantite. Maten an, frè m byeneme, sè m yo, piske Senyè a fè gras, ou la maten an, Senyè a fè w gras, nou ansanm maten an, pa bliye, veye ak idantite w. Paske gen moun ki bò kote w, ou depi w wè l renmen lajan, kouri kite moun sa. Paske l ap fè w pèdi idantite w. Balaam pèdi idantite l paske nan renmen lajan, nan kipidite, li pèdi, li pèdi. Gen nèg sa ki ansanm avèk Elize a, a Gehazi, Gehazi pèdi idantite l, frè m. L al resevwa yon lèt, yon lèt pou lavi. Veye. Veye ak moun w ap bay lanmen. Veye ak moun w ap bay akolad. Veye ak moun k ap di w frè m, m renmen w. Men pandan l renmen w lè w gade anndan kè l, se pa sa l ye. Maten an, nou kontan pou n te ansanm avè w. Nou kontan pou n t ap ankouraje w. Nou kontan pou n t ap fòtifye w nan wout la. Wout la pa fasil, se vre. Salmis la di l ap soufri. Men l di pandan n ap soufri, nou gen yon esperans. Esperans mwen avèk ou genyen an. Kantik la di, byen pa m pa isiba, se pa sajè mwen ye. Byenke mwen malere, men sa pa fè m anyen. Jezi se trezò mwen, avèk li m satisfè. Maten an, satisfè, paske w gen Kris nan lavi w. Lemonn p ap janm konprann ou, paske Jezi te di disip yo, si lemonn renmen nou, konnen travay n ap fè a, li pa bon. Men si lemonn rayi nou, konnen sa w ap fè a, li bon. Pa gen okenn moun ki konn al lopital, pou l al lopital, lè yo ba l yon medikaman pou medikaman an gou nan bouch. Non, li p ap gou nan bouch. Paske sa k ap bon pou kò a, li toujou anmè. Se vre, bagay yo ka difisil. Se vre, moman yo ka difisil. Men, salmis la di, pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte Kris fèt nan mwen, pou m fèt nan lavi m. Men, byenke l pa fasil. Li pa fasil, se vre. Men pito volonte Kris fèt nan lavi m. Veye ak idantite w. Veye ak lavi w sè m. Veye, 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 veye. Paske se sa Kris mete mwen avèk ou pou n veye lavi nou. Veye ak moun w ap frekante, ak moun w ap antreprann. Veye kote w ye nan travay la. Veye pou w wè kòman moun ki bò kote w la, èske l ap ede w grandi? Èske l ap ede lavi w grandi? Èske l ap ede w pran fòs? Èske l ap ede w rive jiskobou? Se vre bagay yo pa fasil, se vre. Men, avèk Kris nan bak mwen. M p ap pè tanpèt la. Tanpèt loray mèt ap gwonde, tanpèt epidemi, tanpèt mèt ap soufle, men piske Kris nan bak la, bak la pa ka chavire. Fè Kris konfyans. An se premye dimanch nan ane 2024 sa, douzyèm mwa a, pandan ke w ap avanse pou ane a fini, sonje grenn pawòl sa, veye ak idantite w. Paske si idantite w pa priyorite w, kite l pèdi. Men si l se priyorite pou ou, kenbe l. Paske Jezi kenbe priyorite li. Si l dakò, li obeyi ak Satan, li pèdi idantite l. Si l obeyi pou l fè wòch tounen pen, si l obeyi pou l met ajenou devan Satan, pou l adore l, li pèdi idantite l. Gen bagay, ki vin devan w frè m, gen bagay ki vin devan w sè m, ou dwe pran pozisyon. Paske la parole de Dieu dit, pran pozisyon kont Satan. Epi, Satan, sa l ap fè? L ap kouri lwen w. Paske lè w kanpe kont li, ou kanpe pou batay avèk li, ou reziste avèk li, li p ap ka fè w anyen. Li p ap ka fè w anyen. Reziste maten an. Avèk la rezistans, w ap kapab rive. Nou kontan pou n te ansanm avèk ou. Nou kontan ke gras Bondye kapab beni w, ke byenfè l kontinye akonpanye w. Ke byenfè l kontinye kouvri lavi w. Ke byenfè l kontinye kouvri w. M espere ke si m pa ta gentan pale ankò sou mesaj sa a, men m swete ke gras Bondye kapab fè lawout ansanm avèk ou, pou w kapab rive nan syèl, paske nou gen yon randevou. Nou gen yon randevou ap veye. Se sa k fè idantite w priyorite pou mwen. Se sa k fè priyorite m, ebyen, m pa ka bay moun jwe avèk priyorite m. Priyorite w se bagay pèsonèl ou ye, ou pa ka bay moun jwe ak sa. Ou dwe kenbe karaktè w, tande frè m. Kenbe karaktè w sè m, kenbe karaktè w. Menm lè ou wè jan lemonn prale a, men gen moun ki entèg. Paske Jezi di konsa ke, ebyen nan pawòl li, ebyen gen moun ki jis toujou sou latè. Gen moun k ap fè efò toujou. Li pa fasil, men gen moun k ap fè efò. Kenbe la, tande frè m, kenbe la sè m. Kenbe la maten an. Mwen ankouraje chak moun e ki fè pati, ebyen, kò sa ki rantre nan kò a. Konnen ke ou rantre nan kò a, gentan gen pwoblèm nan kò a. Men pandan w rantre a, ou la pou pote solisyon ou menm. Pou nou mete men ansanm, pou n avanse ansanm, pou n goumen ansanm, pou n rive sur le sommet. Ke gras Senyè a beni w, ke Senyè a akonpanye w. Bondye beni w. Bondye beni w legliz. E avan nou pase nan sèvis e seremoni Sentsèn nan, nou prale prezante vizitè yo paske nou gen yon delegasyon ki vizite nou e genlè yo genyen kèk anons nan y ap pote pou nou. E tout moun ki vizite nou jodi a pou la premyè fwa, n ap mande w pa mete men nou. E pandan ke n ap salye avèk chak sèvitè, sèvant nou yo, sa yo k ap swiv nou sou Facebook, e w ap koute nou isit Paine, ki se Legliz de Dieu des vrais adorateurs de Paine, dirije e pa notre serviteur e Ebel Pierre, akonpaye de mwen menm sèvitè Pastè Belan e avèk tout lòt lidè ki avèk nou ki la. E n ap mande moun ki vizite nou pou la premyè fwa. E nou gen anpil vizitè. Aprè sa, n ap resevwa delegasyon. Se pa sa? Yes. E bay nou ba yo mikwo. W ap di nou kilès ki envite w pou vin adore avèk nou maten an, kòman non w rele, epi sa l ap vrèman bon pou nou, epi n ap rantre li nan achiv legliz la.